Cheri, ou konnen jodi a se yon gran jou pou mwen, pou mwen bò kote m? E vre, cheri? Wi. Mwen menm tou. Ou konnen m renmen w anpil. Ya, m santi m kontan anpil paske w la ansanm avè m. Paske san ou, waw, m pa konn kòman m t ap ye. M sou bagay ke m pa ka imajine. Ya, okontrè, m gon sipriz pou ou, babe. E vre? A wi. M ta byen renmen tande. W ap vrèman kontan. Ou konnen madanm ou renmen w anpil? M konn sa. Ok. Fè yon ti souri pou mwen. Oh. Ok. Ou konnen m pa wè règ mwen, bebe. Oh. Mwen règ ou? Ale, tann mwen, tann mwen la, cheri. Oh, m pa konprann sa bebe m fè la. E pa m di l m pa wè règ mwen epi leve l leve. Oh, m ap tann li. Cheri, men règ la. Jesus is Lord! Ou pa konprann sa m di w lan? Sa vle di mwen ansent. Ou ansent? Bon, m poko fòme ou di m ou ansent. Pa gen istwa.